Kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou anfòm? E aswè a se yon plezi. Nou retounen. A chak fwa nou wè vwa sa, nou tande vwa sa ki antre, e ki antre lakay nou, nou mèt kwè se frè nou, sèvitè nou, Dacy Charles. Levanjil pou lavi, tout kote nou pase. Aswè a la, nou gen yon ti kal tèm, nou gen yon ti kal tèm mesaj n ap lage. E nou p ap pran twòp tan. Nou pa vle pran twòp tan pou mesaj la paske nou pa vle rete anpil. Se sa k fè nou pral pran, nou pral tèlman, nou pral sèlman pati sèlman avan nou lage mesaj la, nou sèlman di nou pral pote yon mesaj pou papa oubyen manman yo. Papa ak manman. E mesaj sa trè enpòtan pou papa ak manman pitit yo. Papa ak manman pitit. E m pral fè nou konnen se papa ak manman pitit, mesaj sa se pou nou. Papa, manman. E pou nou pa pran twòp tan nan mesaj la, kisa nou pral fè? Nou pral pale e de tèm mesaj la ki se, tèm mesaj la ki se di papa, manman, se yo ki fè edikasyon, edikasyon timoun. Nou pral la ak tout manman, ak tout bon papa, e respè pou tout bon papa, e respè pou tout bon manman tou. Respè pou tout bon papa, e respè pou tout bon manman ki pran swen pitit yo. Respè pou tout bon papa, e respè pou tout bon manman ki pran swen pitit yo. Mesaj sa se pou nou. Kote m prale, pou m pa, m t ap, anvan, m p ap pran l dèyè, m ap sètoblije pran l kote mesaj la ye a. Tèm mesaj la, tèm mesaj la, papa pran swen pitit ou. Manman pran swen pitit ou, e m toujou di sa ankò, respè pou tout bon manman, pou tout bon papa. E m ap di tou, malediksyon pou tout move papa, pou tout bon papa, pou tout move papa, pou tout move manman tou. Wi, poukisa w di sa? Wi, m pa pral di w benediksyon. Pou w pa gen benediksyon la non. Si m pral di w benediksyon, m pase w nan rizib. M dwe ba li jan l ye a. Benediksyon pou tout bon papa ak tout bon manman ki pran responsablite pitit yo. E malediksyon pou tout move papa ak tout move manman ki pa pran swen pitit yo. Kisa pawòl sa vle di la? Nou pral ann pran li Bib nou avè m nan Pwovèb 23, vèsè 22. Pwovèb 23, vèsè 22, kisa l di? Nou konnen liv Pwovèb sa, se liv Salomon. Nou konnen Salomon li menm se nan liv Pwovèb sa, li mande bon konprann, li mande entèlijan, li mande entèlijan, li mande seryozite, li mande sajès pou l kapab mennen pèp Senyè a. Se sa Salomon te mande. Nou pral wè kote lè sa, sa Senyè a pral di, Senyè a pral di, Salomon, fèt ke ou pa mande m lajan, ou pa mande m richès, fèt ke se bon konprann ou mande m, avèk entèlijans e sajès pou mennen pèp mwen an, m ap ba w tout sa ke ou pa t mande m. Aprè sa, ou pral wè kisa Salomon fè pi devan. Ou pral wè ki gwosè yon souflèt Salomon bay Senyè a pi devan. Malgre sa, Senyè a pa rejte li, paske li toujou gen larekonesans, li kite l la. Kisa m pral di? M p ap pale twòp. Ban m li tèm nan. Pitit mwen, koute papa ou, ki fè ou. Pa meprize manman ou lè li fin, pa meprize manman ou lè li fin granmoun. Respè pou tout pitit ki pran swen manman yo. Respè pou tout pitit ki pran swen manman yo. Se la wi, pwovèb ap ba nou konesans. M repran l pou nou ankò, Pwovèb 23 vèsè 22, Pitit mwen, koute papa ou ki fè ou. Pa meprize manman ou lè li fin granmoun. Verite. 23 di verite. Verite, konesans, lespri ak bon konprann se bagay ou pa peye, se bagay ou mèt peye chè pou ou mèt peye chè pou w genyen l, men pa janm vann sa. Ban mwen pran pou ou ankò. Vèsè 23, Verite, konesans, lespri ak bon konprann se bagay ou mèt peye chè pou w genyen, men pa janm vann sa. Papa ki gen krentif, papa ki gen yon pitit, papa ki gen yon pitit k ap mache dwat ap toujou kontan. Manman ki gen pitit, ki gen yon pitit ki gen bon konprann ap toujou gen kè kontan. Fè kè papa ou kontan. Kounye a sa pitit la ap pale la. Fè kè papa ou kontan ak manman ou. Fè papa ou kontan ak manman ou kontan. Fè kè manman ou, fè kè manman ki fè ou la kontan. Pitit mwen, vèsè 26, pitit mwen, louvri zòrèy ou pou tande sa m ap di ou. Louvri je ou byen pou ou wè jan m ap viv. Fanm jenès. Fanm jenès se tankou yon twou pèlen. Fanm jenès se tankou yon twou pèlen. Fanm adiltè se tankou yon pi jis jis. Tande wi. Fanm jenès se tankou yon twou pèlen. Fanm adiltè se tankou yon pi jis jis. Tankou vòlò. Y ap pare pèlen pou ou. Yo fè anpil gason pèdi tèt yo. M pa bezwen di w anyen ankò. Sa fè m te di respè pou tout bon papa ki pran swen pitit yo. E respè pou tout bon manman ki pran swen pitit yo. Pwovèb ap pale, li di w, koute manman w, koute papa w. Si m pral pran, si m pral te, m pral pote koripsyon oubyen sijeksyon m pral pote pou moun yo, èske manman, papa pitit yo, èske yo fè sa vre? Si m ap pran egzanp depi sou mwen. Mwen menm, a 14 an, m kite paran m, m met Pòtoprens devan m. Èske m gen yon paran ki te leve m? A 14 an. M fè tout karyè m Pòtoprens. Papa m te vin separe ak manman m an 1996. Lè sa m te gen 14 an. M te lage kò m nan Pòtoprens. M kapab di, m ap dòmi nan lari kòm kokorat. Sa t fè m rekonèt anpil moun tou. Paske m te tou piti atè a, a 14 an, m pa t grandi tou, m te tou piti atè a. Bon, e kounye a? Ki sa k pase? Lè m rive pi devan, mwen jwenn yon dam ki adopte m kòm pitit li. Men, e se avè l m t ap travay. Li ban m manje, li konn fè manje sot lakay li, fè manje pot ban mwen. Dam sa li la, l popilè wi. Rele Madan Damas Jérôme, manman adoptif mwen. E kounye a, lè m vin kòmanse pran level, m met bandi m sou pye, m ap fè aksyon, m ap tankou depi yon moun pase, m tape moun nan lè m vle, paske nèg lari m ye. M kale moun nan lè m vle, m tape l lè m vle, m bat moun nan lè m vle. Epi m ap pran level. M ap pran level, e ti mesye geto vin zanmi m tou, m vin gen gwo level. Men poutan, m pa t yon gang, m pa t vòlò. Paske an 1996, 97, 98, se an 98 ti vòlè Lasalin debake. Nou pa pral pi lwen. Si m te gen yon papa t te kenbe m, yon manman t te kenbe m, m pa t nan lari. M ka di w a lè m pati aletranje, se pa lè m t ap pati. Kounye a se mwen k ap redi, lè m vin pran level pou m ap redi pou m travay pou m pati. Men a ki laj m vin pati? M pati a laj de 36 an. M pati a laj de 36 an. Mwen t redi, m travay, m pote, m fè komès, m fè tout bagay. Yon papa, si kounye a kiyès m ap itil la? Èske se yon moun m ap itil? Lè m vwayaje, premye koudeta yo sote, yo peyi lòk, premye ti kòb m fè, sa m fè? M fè transfè, m voye bay fanmi an, m voye ba yo goute toujou. Menm si yo pa t itil mwen, yo te kite m nan lari, petèt si e pa t bon Bondye m te ka pèdi, si e pa t manman adoptif mwen an tout te pase pa m m te ka pèdi, men kanmenm yo te mete m nan mwatye wout a 14 an, yo te ban m manje, si yo pa kite m mouri kounye a m ka degaje m. Ou ka konprann sa? Enben kounye a, mwen kapab di w, m pa rayi papa m, mwen pa rayi manman m, men yon moun ki gen yon pitit, li dwe fè edikasyon l. Si w pa gen mwayen pou fè edikasyon l, omwen. Men depi Bondye ba ou l tou, li pap janm, Bondye pap ba w yon timoun pou pa ka fè edikasyon l. Ni pou pa ka okipe l pou ba l manje. E gen papa ki peng. E tout papa ki peng yo, pi devan yo va konprann pouki. Respè pou tout papa ki pran swen pitit yo. Respè pou tout manman ki pran swen pitit yo. Paske pa bliye ou pap rete jèn tout tan. Ou pap rete jèn tout tan. Lè ou kòmanse rive nan laj granmoun, se timoun nan wi ki pral ede w. Ou p ap rete jèn tout tan. Mwen, lè, yè papa m te ka pa t bezwen m, men kounye a l bezwen m. M pa di manman m non, paske manman toujou renmen pitit. Sa ka rive, yon pitit ka fè yon bagay, yo ka rayi sa pitit la fè. Men pa rayi, manman an p ap rayi pitit la. Men manman m, li renmen m. Men papa m te gen pwoblèm avè m paske akoz yon dyab li genyen t pa t vle wè nou. Enben, lè m vin pran Kris, tout move pa m t ap sou yo, m pa t janm pran Kris. Men lè m vin pran Kris, an 2015, mwen vin asepte Kris, men m pa t janm pran sa oserye. 2016, 2017, mwen marye. A menm 2017 m marye a, menm ane a mwen batize. Men kounye a la, men m pa t ko, m pa t ap swiv etid paske m la, m bò isit, m la, m bò isit, m Ansavo, m Sendomeng, m Kwadèboukè, sa ke m pa t gen moun a chita. Lè m rive lè m rive Brezil, m vin a Bib mwen, Chant d'Espérance mwen. Lè m ap tande lapawòl, e m jwenn moun k ap k ap ban m kèk konsèy, bay. Kounye a la, Narcisse sa, sa se yon lòt moun. Ou konprann? Sa se yon lòt moun. E m ap tou di sa, respè pou tout papa ak tout manman. Lè yon papa ap defann 50 goud, ou pa pran swen pitit ou, ou fè l mal. Lè yon papa ap defann 50 goud, ou pa pran swen pitit ou, ou fè l mal. Ou fè l anpil mal. Paske, ou wè mwen menm, m soti nan yon ras malere. Men ras nou pa konn manyen afè moun. Men si ras nou te konn manyen afè moun, m p ap ba w manti, kote m soti a m t ap gwo gang. Menm si lè konsa m pa t la men m t ap gwo gang. M t ap gwo vòlè. Ou konprann sa m di w la? 50 goud yon moun tonbe atè pa pou mwen. Sò w m konn ranmase atè. M renmen ranmase atè. Men kòb atè m toujou pran. Men si se si m wè nan men w li tonbe m ap rele w vin pran l. Petèt ou ka ban m yon 10 goud ladan, ou ka ban m yon 5 dola ladan, ou ka ban m yon 10 dola ladan, m pa gen pwoblèm. Men depi m pa konn nan men kiyès li tonbe, depi m jwenn li baz m p ap ba w manti, sa se kòb mwen li ye. M toujou konn ranmase atè. Men poutan, m tou di w sa, orè a depi m wè nan men kiyès li tonbe a m ap ba ou l. M ap ba ou l. Se yon sèl kòb ki te tonbe, m pa t bay mèt li, se yon dòmi dous m t ap vann, madanm nan vini y ap pawoze nan dòmi dous la, poutan l ap gaye dòmi dous la men li p ap achte, e pandan l ap gaye, gaye dòmi dous la m kite l gaye, epi pandan l ap voye dòmi dous la, li genlè te gen yon 1000 goud anba men l, li tonbe, m pa t menm wè lè l tonbe, se lè m ap ranje dòmi dous la, m wè 1000 goud la, m tou pran l. Sa a, m p ap ba w manti, m te pran l pou ranje. Sa a se pi gwo zak m te fè. Men apre sa, depi yon moun gen yon kòb tonbe, depi m jwenn li m ap ba w l. Men m ap tou di sa. Jodi a m la, pa gen moun ki te konn si m t ap la. Jodi a, on papa ka gen on pitit. Ou pa pran swen l, demen se ou. W ap wè 50 goud w ap defann nan, 50 goud la p ap ka itil ou anyen. Demen se pitit la k ka itil ou. On manman, ou gen on pitit ou pa pran swen li, ou kite l nan lari, demen si Dye vle, lè ou kòmanse nan lari granmoun, paske ou gen on tan Bondye ap fè w viv. Se nòmal wi pou w ka peye konsekans lan. Lè sa ou pa t pran swen pitit ou a, pou gade menm pitit ou a ou pa t pran swen an, demen si Dye vle se li menm k ap lonje men ba ou. Te gen yon papa te gen yon pitit li, li pa t janm pran swen pitit la. Li te bay pitit la vag. Li pa janm okipe pitit sa. Lè l te, li pa t okipe pitit la menm, lè pitit, lè misye vin gon, gon atak yon moun ki mouri, yo vin arete misye, yo met misye nan prizon penitansye. Misye fè konbyen tan prizon? Pitit sa li pa t konnen an, vrèman pitit li t ap okipe, pitit madan marye li t ap okipe a pa t konnen l. Vrèman pitit li t ap okipe, li pa t okipe a, se li menm ki pran, ki fè yon maji, l al lage papa penitansye nan epòk sa. Li lage papa, aktyèlman papa mouri kounye a, papa mouri an 2017, mwen 2000, an 2000, wi 2017. Papa mouri m kwè 2017 konsa. 2017 papa mouri. Papa mouri an 2017 men misye kanmenm li te lage papa nan prizon an. Menm si se avèk bagay maji li t al lage l, li lage papa. Men lè papa vini l ap fè lwen, se yon pitit deyò li te genyen ki granmè, se yon pitit deyò ki mete l deyò. Men poutan li pa t janm pran swen l. E sa fè m ap di sa, respè pou tout bon papa, respè pou tout bon pitit, pou tout bon manman, epi demen se, demen se epi pou n pa peye konsekans la. Paske gen konsekans ou pral peye, lè w pral peye konsekans la li p ap bon pou ou. Paske lè w fè yon timoun mal, li pa janm bliye. Lè, menm jan lè w fè yon timoun byen, li pa bliye, menm jan lè w fè l yon mal tou, li pa janm bliye. Yon timoun 5 an ou fè l yon bagay, an verite l ap grandi avè l nan lespri l. Yon timoun 2 zan ou fè l yon bagay, l ap grandi avè l nan lespri l. M tou di sa. Kèlkeswa moun ki fè yon timoun abi, w ap peye konsekans la. Mwen m pa gen okenn moun pou m fè abi. Ou wè lè m t ap leve, m te toujou alèz ak tout moun, m pa t janm fè moun abi, timoun abi. Paske m te gentan konnen, nan, pandan mwen m te timoun, m ap fè lè m ap fè yon pi piti parèy mwen abi, m ap frape men nan tèt li, enben pi devan, lè l men vin gran, kou a li pral gen, lè kou a li pral mouvmante, lè sa a kou a li pa met sou li ap sou li dèyè. Li ka remèt mwen sa m te fè l la. Epi menm si li menm li pa ta remèt mwen sa, yon lòt moun ap remèt mwen sa. E sa fè m ap di sa, wè ti pasaj sa li bon. Ti pasaj sa bon. Demen si ve, aprè, nenpòt lè gon ti tan, m p ap bay manti, nenpòt lè gon ti tan, m ap pote yon lòt ti koreksyon pou nou, ke Bondye beni nou, chak frè, chak sè nou, konpatriyòt nou, zanmi. Respè pou tout bon papa, respè pou tout bon manman ki pran swen pitit yo, ki pa kite pitit yo soufri, ki peye lekòl pou pitit yo. Mwen, 3 zan lekòl m te fè. 3 ane lekòl m fè. 91, 2000, 91 pou 95 m kite lekòl. M kite lekòl, 3 zan lekòl. Men, m pa yon bib nan men m, Chan Esperans. Se pa tchatcha m kenbe m ap souke a son non. Se pa, e pa nan kafou m ap woule non. 3 zan lekòl, men sa l remèt mwen. Benediksyon pou tout jèn papa, pou tout papa ki renmen pitit yo, e benediksyon pou tout manman ki renmen pitit yo. Ke gras Bondye kouvri nou. Si nou tande, pi devan, la ede nou. Epi li va asou tou yon benediksyon pou lavi nou. Tchaw, a la pwochèn.